Salut tout moun, kijan nou ye? Byenvni sou chanèl YouTube Albert DJFT a. Se yon plezi pou mwen la avè nou pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Nan videyo nou pou jodi a, mwen pote 3 tèm pou nou. 3. 3 tèm sa yo se kisa? Ebyen jodi a nou pral pale de epidemi, pandemi, epi andemi. Si w ap gade videyo sa e ke w poko abòne avèk nou, m ap envite w fè l jis aprè w fin gade videyo sa. Ann al gad jenerik la kounye a, n ap tounen. N ap pran premyè tèminoloji a ki se epidemi. Epidemi soti nan 2 mo grèk, epi ki siyifi brital epi demos ki siyifi popilasyon. Donk, pa definisyon, se yon fenomèn brital ki siveni nan yon popilasyon. Pou pale de epidemi, gen 2 nosyon ki trè enpòtan ke nou sipoze mete aksan sou yo. Gen nosyon de tan epi gen nosyon de lokasyon. Lè nou pale de tan, e m fè alizyon ansanm avèk kwonoloji, sètadi espas de tan, enben, li kapab touche yon kantite de moun nan yon tan rekò. Nou pale tou de lokasyon. Lokasyon se paske li kapab nan yon zòn, yon katye, yon vil, li kapab nan yon peyi oubyen 2, li kapab menm yon kontinan menm. Kòm egzanp depidemi, nou gen dwa pran epidemi kolera ki te kòmanse an 2010, an oktòb 2010, nan zòn Latibonit. M soti Latibonit, m santi m wè m gen dyare ki moute, se m wè, daprè sans m wè tanperati a ye, yon seri de dlo moun ap bwè, de mikwòb. Kounye a, yo di se dlo a. Kounye a, m oblije mennen de tretman m lopital Sen Nikola. Ki answit tout peyi a ta pral pran l, pase Pòtoprens, Okay, ensi de swit. E menm Sendomeng te goute tou. Chikungunya, me 2014, pa gen moun k ap bliye ti moustik sa. Gen yon teyori matematik ki defini ki lè pou pale de yon epidemi. Gade ti imaj sa ki akote a pou n kapab konprann pi byen. Teyori matematik sa aprann nou ke yon moun ki malad, moun sa ki malad la, li gen kapasite pou l kapab kontamine 2 moun oubyen plis. Epi 2 moun sa yo ki vin kontamine a, yo gen kapasite tou pou yo kapab kontamine 4 moun oubyen plis. 4 moun sa yo kapab kontamine 8 moun oubyen plis. Konsa, tout popilasyon an ap pran. Menm prensip ansanm avèk mandala. Donk, se menm jan. Se yon moun ki mete 2 moun, 2 moun nan ki mete 4 moun, 4 moun nan ki mete 8 moun, ensi de swit. Sof ke, nan maladi a, tout moun ap jwenn, men mandala a, nou konn kouman sa te fini. Mo epidemi an, yo pa mete l nan kad maladi enfektyez sèlman. Yo konn pale depidemi dobezite, e nan peyi tankou, yon peyi tankou Etazini, sa ki trè, trè, trè kouran. Yo konn pale tou depidemi de swisid. Sa ki trè, trè kouran nan peyi oksidanto yo. Tout sa pou di w, depi gen yon gwoup moun ki atenn pa yon fenomèn kèlkonk nan yon tan done e nan yon lokasyon done, ou kapab pale de yon epidemi. Dezyèm tèminoloji nou an ki se pandemi. Pandemi an m ka di ke se yon vèsyon upgrade de yon epidemi. Pou definisyon etimolojik mo pandemi an, enben li soti apati de 2 mo grèk, li gen pan ki siyifi totalite epi demos ki siyifi popilasyon. Se yon epidemi ki alechèl mondyal. Talè a m te pale w de epidemi an li menm ki lokalize, ki kapab nan yon peyi oubyen 2, men ki yon ti jan restren. Men, pandemi an li menm, li laji kad la. Du moman ke li kòmanse janbe fwontyè, li pase li pran yon premye kontinan, li pran yon dezyèm kontinan, la nou pa pale de epidemi ankò, nou pale de pandemi. Egzanp de pandemi, nou gen pa egzanp sida ki trè koni, donk yo pale de pandemi du sida. Jis pa le fè ke sida li menm, li pa lokalize l nan yon sèl peyi. Donk li nan plizyè peyi, li nan plizyè kontinan. Donk se sa k fè yo pale de pandémie du sida et non de épidémie du sida. Pou la toute dernière terminologie ki se andemi, ebyen, definisyon etimolojik la, li soti nan yon mo grèk ki rele endemia. Endemia sa ki siyifi séjour an fransè. Donk, nan langaj kreyòl la, nou kapab di abite oubyen anndan menm. Donk, se yon maladi ki enstale l. Pou w pale de andemi, donk, ou pale de ka de maladi ki la nan yon peyi, ki demere nan peyi a pandan tout tan l e ke yo pa janm arive eradike. Toujou gen nouvo ka, toujou gen nouvo moun ki ap tonbe malad. Donk, pa janm gen yon eradikasyon. Andemi an, se kòmsi ta di w yon maladi ki vin lakay ou, li ranje kabann li, epi l di li p ap fè yon pa. Ebyen, se konsa. Si nou ta pran egzanp de maladi andemik, nou gen tibèkiloz ann Ayiti, epi nou gen malarya, gen lòt toujou. Nan mwens ke 6 minit, mwen kapab di ke nou gentan wè 3 tèm sa yo ki se epidemi, pandemi, andemi. E mwen espere ke nou metrize yo. E si gen kesyon, nou ka toujou lese yo nan kòmantè la. M ap reponn yo avèk plezi. E m ap mande nou pou nou rete fidèl ansanm avèk chanèl la. Pataje videyo a ansanm ak zanmi nou, paske sa ka pèmèt li gen yon ti moso konesans. Se te Alberti Jephté.